Lè nou toujou pale moun yo pou kesyon bagay, yo pa janm tande. Sa se yon wont. Donk, nou rive la maten an. Donk, gen anpil bagay. Sa e tout bagay sa yo ki la, se bagay moun yo pote anplis. Nou te di piga moun yo pote plis ke yon malèt. E yo rive, tout sa yo, se moun ki gen bagay anplis. Sa vle di moun sa yo pa ka ale. Yo te gentan gen yon malèt ki ale, rès yo pa ka ale. Jan nou kapab wè yo ap ouvri bagay anndan èpòt la, ok? Mete bagay atè, ouvri pou yo wè sa ap retire. Donk, quelle honte! Quelle honte! Donk, kisa ki t ap pi saj si moun nan te nèk pote yon malèt? Yo te di yon malèt. Sa di moun sa li gen kat bagay. Twa malèt sa, de malèt, twa malèt, yon bout sak, plis li gen youn ki gentan ale anba l. Sa di sèlman li menm li gen senk bout sak. E vwala, li pa ka ale. Kat sa yo pa ka ale. Kisa l pral fè? Li gen de chwa, swa l kite bagay sa yo nan èpòt la, li pran yo lè l tounen, oubyen li oblije ale pèdi vòl la. Ki wont sa ye, lè w oblije parèt nan èpòt, ou oblije ap ouvri malèt, ouvri valiz, debouye, gade, gade yon istwa, gade yon egzanp. Gade, gade yon egzanp. Men, chasè k ap demare nan èpòt. Donk, ki imaj n ap vann antank nan peyi moun yo? Èske gen posiblite pou yo respekte nou vre? Èske gen posiblite pou yo respekte nou? Paske Ayisyen an li sèmante pou l pa fè anyen jan yo mande l li. Donk, kounye a, ki posiblite ki gen? Èske nou kontribye vrèman pou ke nou jwenn yon solisyon? Nou te bezwen vòl la, yo fè yon fason, yo pote vòl la pou nou. Jodi a, Azou deja p ap fè vòl pou mwa me, pa rapò avèk anpil pwoblèm ki te poze. Nou gen 2 sèlman vòl ki te konfime a Azou pou mwa sa, ki se vòl 25 sa avèk vòl le 30. Alòske, men nan vòl 25 lan, gade ki etalaj ki fèt. Se sèlman nan pati kote Ayisyen yo ap tcheke a ki gen tout dezòd sa yo. Sèlman nan pati kote Ayisyen ap tcheke ki gen tout dezòd sa yo. Lòt kote lòt moun yo ap tcheke, tout moun nèk vin avèk yon malèt, yo tcheke, yo ale. Men nou menm nou oblije vini avèk yon pakèt bagay. Epi nou ouvri èpòt, nou pa ka vwayaje. Apre nou pral kritike, di moun k ap fè vòl, ki pa sesi, ki pa sela. Bon, men nou tout nou te konnen, nou pa sipoze pote yon pil ak yon pakèt bagay. M dezole sa, men la, m panse imaj n ap vann nan, li vrèman pa bon. Imaj n ap vann nan vrèman pa bon. Lè nou oblije rive nan èpòt, nou check-in, nou oblije nan ouvri e bagay n ap ouvri.